Ok, jodi a se vandredi. So sa n ap fè aswè a, n ap jis montre w kijan pou ouvè account Webull la. Now, anvan nou kòmanse, tout moun ki nan TikTok yo, kontinye tapote pou mwen paske TikTok, depi nou pa tapote nan TikTok, y ap mete, y ap close li, epi fò nou tapote pou li ka toujou montre li aktiv. Se konsa TikTok travay. Se pa mwen ki fè rule a, se challenge yo, m ap just follow the rule. Ok, fò toujou tapote. Epi, si w gen kesyon nan TikTok, I'm trying to answer it, but si w vle, ale nan kote ki gen link Zoom lan pito, vin nan Zoom nan, l ap pi fasil pou mwen, m ka ede w nan Zoom nan pi byen. Ok? Now, men kijan, so Webull, sa ye. Webull, ou ka invest stock, ou ka achte ETF, ou ka fè option, ou ka itilize kwè yon bank saving account li ye nan yon bank, ok? Epi ou ka fè free trade avè l. Nan Webull la, ou ka fè ni, ou ka practice sou li, ou ka fè practice, ou ka itilize real money. So, si w wè jodi a la, let me show you right here, this is, jodi a se sa m te fè jodi a, nan ti sa m pa t fè, now, so mwen menm pou Webull, m itilize l pou, like, yon ti platfòm pou m fè ti kòb sou li, pou m al fè ti grocery shopping, ti bagay konsa. So, Webull jodi a, m fè yon ti pozisyon, m fè 160, li te plis ke sa, but m te fè yon trade, m te desann ladan, but pou jodi a, m fè 233 dola. So, men kijan m panse, lè w gade, Eskize m, coach. Yes. Èske ou share screen nan? Paske m wè pyès moun pa pale. Wè, but mèsi, ou Sonel, pa gen moun ki di anyen non, man. Thank you for telling me that. Dakò. I'm sorry, m gen tèlman gen twòp screen devan m, man. Nou wè, ou wè kounye a, Sonel? Yes, nou wè. Kounye a, pa wè. Ok, fò, mezanmi, si nou pa wè yon bagay, si m ap pale, nou pa wè yon bagay, fò nou di m, hey, m pa wè anyen non, m ka konnen, paske gen defwa pou m peze, peze, m bliye peze bouton pou m share. Non, se pa fòt yo, non, se pa fòt yo. Sa ka rive yo gen dwa vini de nouvo, donk yo pa konnen. Yeah, yeah, m konnen, yeah. So, nou menm ki gen tan avè m deja, ede m yo nan gwoup la, ok? Ede m avè lòt moun sa ki vini. So it can be better. So now, mèsi anpil, boss man. All right, so, tout moun nèt, sa gen. So, Webull, rezon mwen renmen Webull, tout sa bezwen, m move so moun pa wè. Tout sa bezwen nan Webull, y ap ba ou l. Like, tout sa bezwen, y ap ba ou l. So, sa gen li konsa. So, Webull, ou ka fè stock option, ou ka achte, m itilize l kon yon bank, sa ke yo voye yon kat pou ou menm. Ok, yo voye yon kat pou ou ka itilize kat la pou achte, si ou bezwen itilize kon yon saving account, ou ka fè sa tou. E yo gen anndan, ou gen retirement anndan tou, itilize Roth IRA. Si w vin nan gwoup la, w ap wè de link m mete pou ou. Anlè a, w ap wè Webull, link Webull la, ou ka itilize l pou w kòmanse ouvè, paske nou pa, si w vle swiv avè nou, klike link la, epi nou ka kòmanse, ou ka fè sou telefòn ou. Ok, gen ou ka fè sou telefòn ou byen tou, sa m ap fè a, ou ka pale, but mwen menm sa m ap fè, m ap montre nou sou website la, kijan pou nou fè l, paske menm kesyon y ap mande w. Ok, so, ou ka itilize l, epi ou ka pase byen. So, link la sou, nou gen link la tout kote. Si w nan Discord a, w ap wè link yo tou nan Discord a. Men si w ni sou WhatsApp, w ap jwenn link la sou WhatsApp. Epi mete sou Zoom nan pou nou tou pou nou ka enskri. Ok? Now, si w gade la byen, si w gade la byen, so, bò isi a la, lè w ap itilize l, wi, si w wè la, ou ka gade tout, ou ka gade tout lis konpayi ke nou renmen gade, e ou wè jan platfòm nan ye konsa, ou ka fè sa, bon, ou gen anpil jan ou ka chanje platfòm nan. But, pou m montre w sa tou, epi anndan l ankò tou, ou ka fè paper trading. Sa vle di konsa, lè w fèk kòmanse nan market la, premye sa ki enpòtan, practice. Practice se yon bagay ki enpòtan. Fò w pratike, pou w ka vin pi bon. Right? So that mean, chak jou, fò w pran de twa jou, pou pran de twa pozisyon, pou keep practicing, pou w ka vin pi bon. So, si w gade la, mwen gen paper trading account mwen itilize la tou, ki pou ede mwen, like, aprann plis nan market la. Now, an nou kase, nou moute sou, nou gade. M pa montre nou, m pa montre, paske gen anpil software k ap kouri kounya, kòmanse slow down. Yeah. Bon, gade, m gen twòp bagay ap kouri dèyè nan konpitè m, m fèmen anpil ladan yo. M close it out for a second, epi m kòmanse ankò. An minit sa m sou la, an share live la pou mwen, share live la pou mwen, pou moun ka konnen sa, lòt Ayisyen m yo, paske m konnen yo pa vini an reta, m pa vle kòmanse a zewo pou ka gen pran. Share live la pou mwen, so, gen plis tout moun ki la, ki nan TikTok la, share live la pou nou. Ok. Ok, so, what a Webull? So, gen de Webull. So, Webull, sa se website Webull la. Apre sa, lè w fin gen website la, ou ka download, epi ou mete li nan konpitè w la, pou ka gen koneksyon nan konpitè w la. So, sa vle di konsa, ou download software a, ou lage l nan konpitè a, e chak fwa ou antre sou konpitè a, w ap wè tout sa market la fè. Lè market la ouvè, w ap konnen nan konpitè w la. So, tout sa la bon. Rezon m toujou di moun konpitè a bon, ni telefòn bon tou, telefòn la bon tou, app la bon nan telefòn nan anpil. E rezon m di w konpitè a bon, paske lè w ap gade screen nan, li bon pou w ka ouvè je w, pou w ka wè tout liy yo, tout bagay k ap pase nan market la, li pi bon, li fè je w pi pase, li pi pase byen nan je w. An bat m ouvè li ankò, pou n ka wè li, epi, it's fine. Ok. It's still catching up. Ok. So, n ap ouvè yon account. So, n ap ouvè yon account, sa w ap fè kounye a la. Now, gade byen, ann nou swiv byen. Anvan w kòmanse, sa, si w gen account la deja, ou ka jis peze bouton sa, ki di QR code la. Ok? Kòd sa ap moute. Si m vle la, on ka ale la, m peze bouton mwen la, m annik fè l konsa avèk telefòn mwen, y a gon ti kote nan telefòn mwen, ou ka fè l. Ou annik peze bouton an, epi l ap mete sou li konsa, l ap jis kite w antre fasil. Ok, si w wè sa, l ap konsa nan telefòn ou. W ap wè l make Webull, epi w ap kote make Webull la, w ap wè kote ti pati sa la, epi w peze li, epi l ap kite w antre nan market la yon kadè. Now, ann nou sign up. So, new to Webull, sign up. Ok, w ap sign up. Now, m ap itilize yon lòt account m gen, ok? So, m ap itilize yon account nouvo. Pa bliye, mwen gentan gen l deja. So, let me see, let me try and use this one right here. Ok. M pa bliye, m pa fini avè l non, m ap kòmanse epi m ap cancel li. Paske m gentan gen l deja. This is a demo, m ap just kreye yon demo account pou nou ka swiv. So, anndan w ap bezwen, gen fè ap mande w pou telefòn ou, ou ka itilize, no second, no, let's just, let me see if I can use another number. Paske m gentan gen l deja. One second. Paske m gentan gen, m chache yon lòt nimewo. Give me a second, m ap bezwen lòt nimewo telefòn pou m ka fè l. Paske l ap bezwen nimewo telefòn. 'Cause either that, m p ap kite m antre paske m gentan gen telefòn mwen itilize ladan. Tou m gade. Hold on a second. Ok, all right. Ok, m ap itilize yon lòt line, yon lòt nimewo line, paske tou gen line la deja, m p ap kite w itilize l. So, m itilize lòt line la. One second, m chache nimewo a. So, yeah, se yon sèl telefòn ou ka itilize ladan. Ok. M itilize yon lòt nimewo. Ok, 37. Kou w vin fè sa, y ap voye yon kòd pou ou. Ok? So, tout sa Webull gen, Webull gen anpil jan pou yo, like, pwoteje w. So, yo fò, y ap bezwen, chak ou pral antre, y ap bezwen yon kòd, ok? Yo voye kòd la pou mwen. Men kòd la la kounya. Ok? Swiv avè m, wi, mezanmi. Si w ka swiv avè m. Ok? Kounya l ap mande w password. Ok, l ap mande w password pou w kreye yon password. Ok, alright, kounye a m ap sign up. Ok. Here we go. That's it. Premye step la. Ok. Wè koulè la, m gentan kòmanse. Ok. Èske nou la avè m? Nou ap swiv mwen nan Zoom nan? Èske n ap swiv nan Zoom nan? Yes, sir. Yes. Wi, nou la, nou la. Ok. Ok, si nou dèyè, di m sa, paske m pa vle kite nou dèyè. Ok, mesye, m bezwen mesye nou pale avè m byen. Ok, now, lè w vini sou account la, lè w rive kounya la, kounya sa w pa fè kounya la, ok, li di konsa, ok, ou gen tout chwa, men sa l ba ou. Ou genyen, ok, please don't write on this thing. Ou genyen cash account, cash account la, se sa li ye. Se la ou ka mete kòb, ok, trade with your money, not borrow. Ou ka itilize kòb ou pou trade, ok, ou pa borrow kòb pou trade. Gen joint account, joint account la si w vle fè l ou menm avèk mari ou, or madanm ou, or, m konprann, de fi, de gason, whatever, whatever work for you guys. Ok? Then ou gen margin account. Ok? Margin account la, sa vle di konsa, broker a, menm jan yon bank, menm jan w al pran yon loan nan bank la, ou ka al pran yon loan nan broker a pou prete kòb yo. Which is that I would never say do this. Sa, ou pa janm fè sa, ok? Paske ou pa itilize kòb moun yo pou invest, ou invest avèk kòb pa w. Now, si ou ka itilize sa, tande byen, wi, ou ka itilize sa kon jan yon strategy, menm jan, dakò, si m mete 10 000 dola nan yon account, ok, 10 000 dola met nan account la, m ka itilize yon pousantaj, poto, m ba w egzanp, si m te achte yon stock, stock la vin ban m 500% return, ok, tan m retire stock la, m al vann stock la, m ka borrow against stock la. So, w ap itilize bagay la rele margin account. Èske nou la avè m? Rele margin account. So, w ap rele kon, menm si w prete yon bank, menm si w gen yon credit card, epi credit card la, ou prete kòb nan credit card la pou al achte yon bagay, apre sa pou peye credit card la back, se menm jan. Sa sa ki devni genyen, lè w itilize sa, stock w ap toujou grandi. So, chak fwa stock la monte, ou pa bezwen worry, account la ap toujou grandi, e sèlman sa w genyen pou fè, pou just make sure pou peye l back lè li rive online pou peye yo kòb yo back. Ok? Alright. Ou ka fè sa pou de fwa. Wè, di joint account sa. So, lè di joint account sa, se ou menm a mari ou, a madanm ou, ou menm a yon timoun, or whatever you want to. Then, sa se retirement account ki gen. Gen traditional IRA, gen Roth IRA, gen rollover IRA. Ok? Nan live sa, m pa vin la pou m ba w tout, egzakteman tout jan tout ye, m ap ba w yon ti quick example. Ok, traditional IRA, se enjoy tax advantage investing with tax deduction contribution. Roth IRA, se yon jan pou enjoy tax advantage, menm bagay. So, tout sa yo, se yon jan pou pwoteje, pou save kòb ou pou lè retirement. Sa sa vle di? Ou pa ka ap tann pou gouvènman ba w retirement ankò. Ok? Ou pa ka ap tann pou gouvènman ba w retirement. Ou gen wè jan Amerik ap travay. So, ou pa ka ap tann gouvènman vin ap ede w. Paske anpil fwa, yo fire w nan travay, lè yo fire w nan travay, gen de fwa ou pa gen yon ti retirement nan ka travay la tout bon vre, kounye a la ou sot nan travay la, ou pa gen kenn kòb nan invest. So, rezon ou dwe aprann invest, achte stock, se paske ou ka itilize yon jan pou achte stock sa yo, right, pou tèt pa w. Ou konprann? Ou kòmanse investing pou tèt pa w. San w ap tann moun fè l pou ou. Ok, nan 2025 sa, ou pa nan sòl ankò. Ok, m konnen pou anpil moun pa renmen sa, m di sa, ou pa nan sòl ankò. Ou pa bezwen ap bay ti sè mari kenbe sòl pou ou ankò. Ou mete kòb ou nan big konpayi nan Amerika yo. Big stock nan Amerika yo, you know, ki kenbe tout stock yo, kote tout bilyonè yo, kote kòb yo ye, ou mete kòb ou avè yo. Ok, menm si ou wè stock la ap fè yon ti desann kounye a la, trust me, li p ap rete anba pou anpil tan. Li pa janm rete anba pou anpil tan. Sèlman sa genyen, yo ba w chans pou w antre. Anpil nan nou, se sa y ap ba nou kounye a, y ap ba nou chans. Nou menm ki malere, m ap pale avè nou menm, se yon chans y ap ba nou pou nou antre, paske lè yo prepare, y ap jis moute l anwo ankò, lè sa w ap pèdi chans ou. So, tout moun la, se sa pou fè pou mwen. Pa bliye tou kontinye tapote pou mwen sou nan TikTok, paske y ap voye mesaj la pou mwen si w pa fè sa. Ok, now, ou gen Roth IRA la, se sa m toujou fè tout moun fè. Roth IRA, ok? Rezon sa Roth IRA, m toujou ouvè de account. M toujou ouvè yon Roth IRA, apre sa m toujou ouvè yon cash account. Ok? Rezon Roth IRA a, se ladan mwen mete retirement kòb mwen. So, chak mwa, tande mwen, chak mwa m mete kòb mwen sou li, chak mwa m achte menm konpayi a. M itilize Roth IRA kon yon saving account li ye. Ok, cash account la, se ladan m fè ti trade mwen. So, si w gade m te moutre w talè a la nan Webull m te talè a la, se ladan m te fè wè sou, li pa fèmen. So, m te ladan m te kon ti kòb, ti kòb m te fè jodi a, se sou cash account mwen m te fè jodi a. Ok, m itilize li, m fè ti kòb sou cash account mwen, epi sa m fè avè l, e mwen mwen itilize li pou mwen achte, mwen fè 2, 3 dola pou mwen itilize li pou mwen fè, like, you know, Ok, pou mwen achte kèk ti manje, ou non, yon ti bwat ze, ou konprann, bagay konsa. Ou antre market la, ou fè sa w kapab. Ok, so, ou gen tout chwa sa. So, si w wè la, de kòb sa m fè jodi a la, m di, ok, ok, so weekend li ye la, si m ap soti a, m al fè yon ti manje a madanm mwen, yon bagay konsa, ou ka fè sa w vle avè l. Ok, sa se cash account li ye. Ok, so now, si w gade byen, ou menm bagay la li ye bò isi a. So, now, so, retounen back sou la account la. One second. Right here. Okay, back over here. So, m ap ouvè yon Roth IRA. Ok, paske Roth IRA a, ok, se sa m ap ouvè pou sou, paske tout moun la, se retirement n ap. So, rezon n ap fè sa pou moun ki vle retire yo, moun ki vle achte stock yo, ki nan travay, li pa ba w bon travay, li pa ba w bon retirement, se poutèt sa m ap fè sa menm, ok? Li pa ba w bon retirement nan travay la, ou bezwen pou bon ti retirement, ok? Sa w ap fè kounye a la, w ap itilize platfòm lan pou w kòmanse investment pa w. Ok? Alright, so, sou la la, w ap mete non. La premye sa m mande, w ap mete premye non. M ap mete itilize non tout bon, m ap mete jis mete. So, ou menm just free mete non tout bon. Mwen, m ap mete just mete yon non pa m. Mwen, m ap mete yon non gason. Mwen di m individual account. E li pou m pran? Etienne? Mwen di m individual account cash. Ok, ou tounen back avè w ankò. Kote l di, ok, individual account la, trè byen. Ou gen de different kalite account. Individual account la, se lè w gen grenn account, but ou p ap genyen tax. Ok, so, m di w ka ouvè de account. Ou ka ouvè individual account, ou ka ouvè yon IRA account. IRA account la, se pou retirement. Individual account, se pou lè w ap jwe nan market la. Sa vle di lè w ap fè ti trading la. Li ban m sèlman de opsyon. Ou, ki de opsyon li ba ou? Li di m open individual account, individual cash account, open individual margins account. Ok, ou pa ba w, ou pa wè IRA la anba? No, ou pa wè sa? No, m pouse l monte ba e sa sèlman. Li just, apre sa, li ban m yon flèch desann, apre sa, li di m notice. To get started with even trading, you first need to open a brokerage account. Ok. Ok. Ok, ok. Ok, men sa pou fè. Ok. Ou ka ouvè, pou kounya, ouvè cash account la. Ok. Later on, lè w nan gwoup la, m ap montre w kijan ou ouvè, ou ka ouvè IRA. Se menm bagay la ap ye. Se yon bagay fasil li ye. Ok. Jis kounya ou ka swiv li menm jan. Ou jis ouvè cash account la. Ok. Sorry, paske m te kòmanse l deja, m pa konn anyen, m jis te kanpe l. Te gentan kòmanse fè l lontan deja. E petèt sa l ap fè sa. Ou te gentan kòmanse deja, so ou vin yon jan like, ou devan deja. So, it's okay. We can fix that. It's not, no, ou pa ki difisil, ou ka ranje yon jan fasil. Ok. Ok? Mèsi. Tout moun ki la, m ap itilize nan TikTok, m ap itilize Webull. Sa se account nou rele, men li anlè la. Nou wè gwo, mezanmi, gade, nou gade avè m, men li la, wè siy lan la, Webull, Webull, anlè la. Ok, si w bezwen link la, ou vin nan Discord, nan Zoom lan, w ap jwenn link la nan Zoom nan. Paske TikTok pa ban mwen chans pou mete link la pou nou. Ok, alright. Si w bezwen bagay Zoom lan, m te pin li anlè a, w ap wè l nan comment la, w ap wè mwen, m te pin li nan comment la. Ok? Pou si w vle vini nan Zoom nan. M te mete, Miss Grace, can you continue dropping the Zoom link for them, please? Yes, I do. Yeah, drop li, chèche si w gon chans, paske chat la move tèlman vit. Wi, copy lage l pou mwen, pou ka wè l. Yes. Ok. All right, so la, ou ka fè, so, si ou gentan kòmanse deja, ou ka itilize fè cash account la, e pou moun ki vle kòmanse kounya, ou ka fè retirement account la. So, whenever you kòmanse, ou ka toujou tounen ouvè youn, nenpòt sa ou vle genyen. Tankou mwen menm, se yon moun ki gen anpil kòb nan men, ou ka wè chak sa yon account, yon account different li ye. Ok, sa yon, menm jan w al nan yon bank, ou gen saving account, ou gen checking account, tout sa yo se different account ou genyen. Ok, now, m ouvè Roth IRA. Ok, ann kòmanse ankò, Roth IRA. Ou peze li. Now, lè ou la, l ap mande w kesyon, l ap mande w, l ap mande non, m ap mete non m la, m mete, m rele, m rele James, m mete James Pierre. Wi, pa bliye, non, mezanmi, sa pa, sa se yon fake account li ye. M di se yon demo account li ye. So, y ap mande w gender, ok, w ap mete se gason w ye. Si se fi, w ap mete fi. Si w pa konn kisa w ye, m ap priye Bondye pou ou. Citizenship, ok, mete United States. Ok. Now, si w nan lòt peyi, m pa konnen lwa lòt peyi yo. Ok, m pa konn lwa lòt peyi yo. Si w nan lòt peyi, w ap swiv mwen la, ou nan lòt peyi, m pa konnen kijan m te ka di w nan sa. Men, sa w ka fè kounye a, ou ale nan pati ki di United States la, pou si w nan Amerika. Ok? Date of birth, mete dat lè nesans ou, ok? Ok. Mete youn la pou mwen, m gen la sa. Ok, si w marye, kote di marital status. Sa vle di si w marye, ok? Si w marye, mete w marye. Si w single, mete single. Nan m di w, lè w di marye, pa marye kwè ou marye, ou nan ka sa nou di nou marye, men nou pa marye nan kòt tout bon, non. Sa vle di konsa, si w al nan kòt la, ou gen papye nan kòt la, ou marye tout bon vre. Se sa sa vle di. Ok? Paske si yon bagay rive, y ap bezwen enfòmasyon madanm nan. Ok? Fò w genyen papye, legal papye pou di yo gen, ou marye. Ok? Si w single, menm jan m di w, ou pa ka marye, si w mete w single, ou marye tout bon vre, si w gon bagay ki rive w, y ap, si yon bagay rive w, yon zak ta rive w, ou pa la ankò, y ap tou kenbe ka la nan men yo. So make sure ou mete sa w ye a. Ok? So, si w divòse, mete divòse. Ok? Mwen, tankou mwen menm, mete marye. Now, y ap mande w number of dependent, ki valè moun ou take care. Lè l di w number of depending, ok? Dependent la. So, si ou menm ou ka mete 1, ou ka mete 2. It doesn't matter. Si nimewo sa, li pa tèlman care. Li pa care de bagay sa yo. Ok? Li pa care de bagay sa. Mete 2, mete youn, sa w genyen, sa w take care, ok? Apre sa, l ap di konsa, trust my trusted contact information. I mean, trusted contact person. Kiyès ou trust? Sa vle di konsa, si w ta fè yon aksidan machin, epi ou pa ka pale, moun sa ka rele pou ou, pou di, ah, Mister Pierre te gen yon 40 000 dola li te fè sou nan yon trading la, l ap ba w aksè pou w al fè l, pou w ka al pran l. Ou tande mwen? Li ba w aksè pou w ka al pran l. So, w ale la, ou peze sa. Ou ouvè sa si w vle mete moun nan sou li. Wè la, trust contact person. Ou peze sa. Ok? Apre sa, ou mete non moun nan. So, ou mete yon non moun la. Bon, non, m mete Denis. Ok? M mete Denis, m mete Denis Pierre. Ok? Sa moun mete la. Please do not laugh at my. Yeah, mezanmi la. Ok. Ok. E apre sa, y ap mande w konsa, relationship to the applicant. Moun k ap fè aplikasyon an. Ki relationship, ki sa w gen avè moun sa? Ok? Rele sa relationship to the applicant. Sa vle di konsa, bò isi a, w ap di konsa, se, ou ka mete papa w, manman w, matant ou, kouzen w, frè w, boyfriend, girlfriend, side chick, whatever sa ap bon pou ou a. Ok? So, pou egzanp, m ka mete sa, m mete father, or si m di se madanm mwen, m ka mete madanm, ou konprann mwen? It doesn't matter. Ok? Apre sa, mete telefòn ou. So now, nan telefòn ou, telefòn moun nan. So, m ap mete yon telefòn la, se, ok, m ap mete yon fake number. Pa bliye, this is a demo account. Ok, sa pa enfòmasyon m li ye tout bon vre. So, tout bagay la, se demo account li ye. Ok? Ok, mete yon telefòn number. So la, si l di w incorrect, pou make sure lè w mete telefòn number, ou pa mete bagay nan mitan. Ok? Apre sa, w ap mete residential address. W ap mete, ou ka mete adrès kote moun nan rete. Ok? Pou mwen menm, m mete 407. Pyès Florida. Remember, this is a demo account, guys. Ok, Florida. Ok. So, l ap mande enfòmasyon sa. Ok. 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 All right, mete done. Ok. Ou mete zip code la. Ok. So now, ou gade byen, ou mete adrès la, aprè ou mete done. Ok. Now, paske pa mete bon enfòmasyon, li ka di ou pa bon chwa pou mwen save li. Paske adrès la pa adrès tout bon ye. Ok? So, lè w fin mete la, ou mete done. Lè w fin mete done nan, l ap save enfòmasyon sa pou moun nan. So, lè moun nan rele, y ap mande moun nan nimewo telefòn li, y ap mande ki adrès li genyen. Apre sa, yo mande adrès li genyen. Apre sa, y ap mande ki sa ankò. Y ap mande, ok, ki jan l siyen, tout bagay sa nèt. So, tout sa w te mete pou li, se sèlman l ap mande pou li. Apre w fin fè sa kounye a la, w ap klik next. Now, paske mwen pa save adrès la, m ap retire sa kounye a, ok? Y ap mete next. Oh. Ok. So, kou m mete enfòmasyon sa, m ap retire sa paske m pa vle mete l. Ka pase m ka pran, m ka pi devan, m retire sa pou kounye a. Ok, w ap save my information, w ap klik next. Ok. Now, kounye a la, l ap mande w social security w. Ok. La, w ap mete social security w. W ap mete yon fo social security. Ou mete pa w la ki tou, mete pa w la ki kòrèk. Ok. Ok. Apre sa, y ap mande email ou. Bezwen email ou, si ou ta pa de telefòn ou, ou ka al sou email ou, e pou antre nan account la. Ou mete yon email ou genyen. Ok. Ok. Èske nou la avè m? Ok. Apre sa, y ap voye yon kòd pou ou. Pou identify se ou menm ki nan email la. Donk, si w al fè sa la, w al tcheke email ou apre kòd la. Ok. Ok. Tout moun ki la, si w pa, please mete, put your thing on mute. Non, si w nan mete bagay ou nan mute pou mwen, si w pa gen anyen w ap di. Ok? Alright. So, nan email ou a, kounye a y ap ba w kòd la. Si w vin wè kòd la kounye a, ok? W ap mete kòd la kounye a, w ap mete li. Ok? Kou w fin mete li kounye a la, y ap mete residential address, same address, ok? M ap mete menm adrès la, ou m di same as the residential address. So, same adrès la. Ok? Click next. Pa bliye, pa bon mwen sa, paske, ah, I gotta put a real account. Give me a second. I gotta mete yon adrès ki bon. Hold on a second, let me pran adrès la. Paske pa kite m pase tout, pa bon mwen, pa yon adrès ki kòrèk. Give me a second, let me come up with, let me give you one of my hater address. So far, gen, nou tout moun ki la nan Zoom la, nou konprann mwen? Pa gen okenn kesyon? Ke m ap chache adrès la, pa gen moun ki gen kesyon so far? Mwen gen kesyon, wi, bonjou, bonswa. Bonswa, kòman w ye? Sa va? M byen, byen, wi. Yeah, se Bondye ou konn mwen nan live la, wi. This is me. M pa ka twò byen pale, m pa ka twò byen nan mikwofòn nan, non. Pale pi byen. Ok, mwen di bonswa. Bonswa, bonswa. M tande w wi kounya, m tande w pi byen kounya. Ou mèt pale, wi. Ok, mwen di se mwen menm ou di non an ou pa familye pou ou a. Monte sou. Ok, ok. Ou, se ou menm ki TikTok la. Yeah, ki Fabia, yeah. Ok, how you doing? Ou byen? Great, yeah. M te chache, èske ou te nan lòt live avèk yon lòt moun ki, nou te fè yon trading nan live, ou te ladan tou, pa vre? Avèk, m bliye non. M kwè yo rele One Trader or something like that, One Trader. Yeah, mwen ap chache misye, m pa ka wè l non. Yeah, I can't find him either. Well, I hope he's okay. I hope he's okay. I hope everybody's okay. You know, this is a tough market right now, so I hope everybody's okay. Yeah, m ap chache misye, mwen menm te wè misye te bon anpil, mwen m ap chache l m pa ka jwenn li ankò non. What's going on? I mean, se konsa li ye. I mean, sometimes, you know, sometimes, yeah, right now, sometimes you go ghost mode. Tankou like, defwa ou pa bezwen distraction, especially lè w nan market la kounya, ou pa bezwen anpil distraction, so defwa ou al ghost mode ou ka, you know, ou ap benefit nan market la. Sometimes lè w nan TikTok, se TikTok ka yon distraction li ye, ou pa ka panse byen paske tout moun ap make do chak jou, so. Ou konprann mwen? So sometimes lè market la fè bagay konsa, anpil moun se lè sa ou fèmen tout bagay pou focus nan market la nèt. Nan market la, exactly. Yeah, so, yeah, but m ap jis moutre moun yo, paske m bezwen Ayisyen m yo, m rezon m ap fè sa, m bezwen Ayisyen m yo pou pa dèyè ane sa. M bezwen pou at least ou gen account yo la, m bezwen tout moun kòmanse achte stock yo, achte stock, ok? Pa gen nan, achte ti stock yo lè y ap tonbe konsa, pran yo, epi moun lè y ap monte, ou ka vann yo si lè ou vle. Ok? Se poutèt sa m ap fè sa. But anyways, m ap vin sou yon kadè. Ok. Yeah, keep going. Ok. So, bò isi a, mete yon adrès la, ok? Pa, kenbe a pa, and then you click next. Ok? Oh my God. L ap bezwen menm adrès. So, adrès ou mete yo, residential address la, gade, ou ka mete, w ap mete menm, m ka di mete, w ap mete same address, hold on. Same, m mete same address la. Ok? So, adrès kay la, so l ap mande w adrès kay ou. Personal information, l ap mande w adrès kay ou a. Ok? Apre sa, click next. Ok? Ok, designation of beneficiary. So, kiyès ki benefit nan, ou bezwen benefit sou ba la. So, sa vle di kiyès ou ta vle bay account la, kiyès ou ta vle nan fanmi w la, ok? So, bò isi a la, ou ka mete non moun nan. Wè la, ki di w ap mete yes. Ok, si w gen yon moun, si w gen pitit, ok, ou ka mete, ou pa bezwen di pitit ou mete l non, paske malè pou nou la, gen yon kòb la la, w al di pitit ou gen 150 000 dola non account la pou ou la, pitit la pete fyèl yon kou pran yon jou. Se pa sa m bezwen pou nou. So, ou ka mete non moun nan, ou pa di l anyen, ou konprann mwen? Epi si w pa rive, ou konprann mwen, ou ka mete non li la, ou pa di l anyen, epi si w pa rive, y ap dispoze kòb la ba li. Ok? Ou ka, pou ou mete ki valè pousan nan kòb la ou vle ba li. So, si w ap fè sa, sèlman si w ap fè sa, w ap mete primary, w ap mete non moun nan, ok? Ou ka mete valè moun ou vle. Wè la, ou ka mete valè moun ou vle. So, gen moun la ki mete pitit yo, ou ka mete, wè, ou bezwen mete plis, mete add another primary beneficiary. Ok? Ok? Ou mete non tout moun la. So, ou ka mete, wè, mete non, premye non, middle name ou, last name ou, date of birth, ki lè l fèt, rezidans, kote ou te a, residential, social security moun nan, relationship sa li avè w. E ki valè pousantaj nan account lan ou vle ba li. Sa se moun ki gen timoun, ki gen madanm, ki gen moun sa yo, ou ka fè sa. Ok, sa sou, especially si w ap gen Roth IRA retirement account ou, ou ka fè l konsa, si w bagay ta rive w, pou kòb sa, paske si w pa gen non, ou pa gen okenn moun nan account la, y ap kenbe kòb la nan men yo. Ok, y ap kenbe kòb la nan men yo. Ok, so si w pa gen okenn moun nan account la, y ap kenbe kòb la nan men yo. So make sure mete yon moun ki enpòtan nan lavi w. Si w pa gen moun menm, mete none. Ok, m ap mete none pou aswè a pou di eksperyans la. Ok, alright. Ok, si nou ap swiv, si nou ap fè sa, fè sa kounye a, m ale nan next pati a. M ba nou 2 segonn. Ok, m kwè nou pase kounye a la. Ok. Ok, now, men kote nou ye kounye a la. Now, next, nou va click next part la, ok? Next part la ki an, nou ba li next la ki anba, ok? Kounye a mande w employee type, ki kalite travay ou fè, ok? Gen moun ki gen tout kalite travay ou ka fè la, ok? Gen moun ki employee, ou travay avèk yon moun, self-employed, ou travay avèk tèt ou, unemployed, ou san travay, ok? Retire, w ap gen ni blen lakay ou, apre w sou lekòl, ou ka mete student. So, mwen menm, mwen self-employed. Right? Apre sa, mande w kisa w fè, ok? W ap click natural employment la, w ap chache anba e tout bagay. So, tèlman m ap di w la, li pa tèlman kyè de enfòmasyon sa yo. Right there, li pa tèlman kyè de sa. Sèlman sa li bezwen, li jis bezwen enfòmasyon. Ok? So, si w gen yon pozisyon konplike, ou nan travay la, w ap fè ti, w ap vann ti bagay ou bò isi a la, li pa tèlman kyè, mezanmi. Yo jis bezwen ou mete enfòmasyon pou yo ka ouvè account la pou ou. Fò yo fè the right way, ok? Ou mete si w se yon moun ki ou travay, ou si w se yon self-employed e ou travay nan yon travay, ou gen yon ti biznis nan arebò, ou ka mete self-employed sèlman. Ou si w ap travay yon kote ou full time, ou te di mete employed. Ok, w ap chèche yon travay la, kisa w fè? Ok, menm bagay la ye. So, mete self-employed, or si w pa travay menm, mete unemployed. Ok? Alright? W ap mete unemployed. Ok? Èske nou la avè m? Tout moun nan Zoom yo, nou la avè m? Wi, nou la, wi. Ok, nou la, ok. Ok, good, good. Ok, good, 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 good. Nou la, n ap swiv. Ok, good. On sèl bagay, tankou la, mwen menm son CNA m ye. M ap mete, Employee. Employee, ok. So, èske ou travay avèk tèt ou sèlman? Non, non, pa tèt mwen m travay, m ap travay avèk agency. Èske peye w 1099? W2, yeah. Ok, ou employee then, ou employee. Ou w ap mete employee, apre sa w ap pase anba, w ap tcheke sa ki di, anmwe, media. M kanpe account pa m nan, m ap fini sou videyo, m pral gade m fini, paske m lage travay, moun nan gentan vin leve m. Ok, non, it's ok, m konprann ou. M ap mete videyo sa pou ou nan YouTube, m ka gade l. I'm gonna driving now. Ok, to go to another job. That's why m ap swiv ou la. E de job m fè. M sot nan travay maten, m vin la, kounye a nan travay m pral ankò. Mezanmi, travay di menm nan Amerika. Travay di nan Amerika, m konprann. Lane dènyè, lane dènyè kat job m te gen, ou ban m pa pale. Hey, how you do that? Oh God, I don't know. Kat, kat job. M respekte moun kou nou, mezanmi. Moun kou nou, m respekte nou. E sa fè m envesti nan kripto, m envesti mal, m ap pèdi lajan, but m genyen m achte, m konnen m ap fè pwofi ladan yo kanmenm. Yeah, ou pa envesti mal. Y ap leve, mwen m pa m yo tèt anba. M okipe yo. M gen twa timoun, ban m di w, m gen twa timoun, m pa gen tan pou yo, m bezwen gen tan pou yo, m ap chache yon bagay. M ap chache yon bagay. Yeah, m konprann, m konprann sa w vle di a. Pafwa menm kriye, m kriye, m pa Yeah, m konprann sa w vle di a, m konprann. Sa w di a, m konprann li, paske li difisil kounye a. Paske right now, anpil kounye a, anpil moun nan kripto, tout moun, e pa sèlman kripto, se tout bagay ki desann kounye a. Wè, market la desann. So, e pa ou menm, e pa sèlman ou menm. Mwen menm, m pa gade akat mwen jodi a. M pa gade, gen de akat mwen genyen, m pa gade li, m fèmen li. Se pa nouvèl la, se kwè w ap chache pinisyon pou ba tèt ou kounye a. Paske si m ouvè akat la, depi m gentan wè market la wouj, m wè mwen jan market la wouj la, m di m p ap ouvè akat la. M p ap ouvè l. Ou wè, si w al ouvè l la, m ka di, ou pran kòlè, m kòmanse ap vann pou granmesi. Se sa ki gen anpil moun, moun yo pa ka kontwole. Yeah, pa ouvè l, pa ouvè l kounye a la. Si w nan stock, ou nan crypto, tout sa w ye kounye a la, but si w gen bon konpayi, ou pa bezwen worry, kòb la ap remoute ankò, I promise you. Ok? Yeah, y ap remoute. Si w gen, swa se bon stock. So, e poutèt sa nou fè VIP group, m pral montre w kijan pou al chache enfòmasyon pou w antre nan bon stock yo. Paske sa ki vin enpòtan pou aprann sa. Ou konprann? Vin enpòtan pou aprann sa. Paske w ap travay, ou ka travay, ou ka mete service, ou ka mete sèvis, ou ka mete, doesn't matter, m pa wè, pa gen, m pa wè pati CNA, ou ka mete other. Mete other, jis mete non kote w travay la. Ou konprann mwen? Mete other, epi mete non kote w travay la, epi that's it. So, m ap mete pou tout bon. Ok, jodi a m CNA. M mete CNA. Ok? M CNA, apre ou click next. Apre sa, kou pa la, w al do any of those unusual situation apply to you? Bò isi a la, ou pa pran youn nan sa yo. Paske ou pa gen moun nan fanmi w ki envestè, ou pa gen moun nan fanmi w ki fè gwo biznis nan stock market la, w ap mete none. Ok? That's very simple. Ok? W ap mete none. Ok? Apre w click next. Apre sa kwa, l ap di konsa, what is your financial status? Now, pati sa, w ap bezwen mete, ok, w ap bezwen, moun yo pa care de enfòmasyon w genyen. Yo jis bezwen yon account pou ouvè. So, w al la kounya la, sa w ap fè kounya la, liquidity needed, w ap di, lè li di liquidity needed, w ap make very important, somewhat important. It doesn't matter. Pran youn ki bon pou ou. Ou ka pran very important. Lè li di liquidity needed, so ki jan w bezwen kòb la. So, kòb ou bezwen right away, enpòtan li ye, ou pran sa, very important. Ok? Approximately annual net income. Net income la ki valè kòb ou fè, apre ou vin peye tax. Ok? Ou menm ki fèk kòmanse, ou yo ba w chwa, ou ka pran 25 000 pou 49 000 pou ane a. Ou ka pran 50 000, 99 pou 100 000 pou ane a, ou ka fè 100 000 pou 200,000 pou ane a. It doesn't matter. So, sa ki gen kounya la, at the end of the year, e se sa ki, pwofi ou fè nan market la, sèlman sa ki matter. So, ok, m ba w egzanp, ou ka pran, ok, si w ap fè CNA, ou ka di ou ka fè 50 000 dola pou 100 000 dola pou ane a. Right? Apre sa, ou mete approximately total net worth. Sa vle konsa, ki valè kòb an total. Ok? Tande byen, wi, an total, ou vo. Sa vle si ou gen kay, ou gen biznis, ou gen, kisa ankò? Ou gen tout bagay sa yo, just put up yon nimewo, w ap ap fè complicate. So, si w fè, si an total ou gen kay ou ki nan, ou ka vann kay ou la, ou ka fè, ou ka pran 200 000 dola sou kay ou a, w ap ou gen de twa grenn biznis, w ap kouri, ou gen yon ti machin, ou gen different asset, ou gen ti tè, mete 200 000 pou 500 000. Ok? Apre sa, se approximately liquid net worth. Ok? Sa vle di kòb cash ou gen nan men w, ou ka mete valè kòb ou gen, ou ka mete 10 000 pou 40 000 dola. Ok? Apre sa, ou click next. Li di, what is your investment experience? Sa vle di ki eksperyans ou genyen as an investor? Trè byen. Ki eksperyans ou genyen as an investor? Now, pati sa, same thing. W ap fè, pa fè l konplike. Ok? Pou ou menm ki fèk kòmanse, ou ka mete ou good, ok? Or extensive, ou so, ou real good. So, pou m toujou di tout moun, just mete good. Ok? Mete good. Just good. Pou kounya. Paske, like I say, e pa yon big deal li ye. Investment object, ok? So, nan investment object la, w ap pran ke trading profit. Ou vle fè trading pou fè pou profit. Ok? Ou ka di make additional source of revenue. Oubyen se plis kòb. Se menm bagay li ye. W ap travay, w ap travay, w ap pou traffic or build wealth. It doesn't matter. Tout sa yo, se bon bagay li ye. Ok, so let's say I want to do, m ka mete building wealth. Ok, m mete building wealth la. Ok, time horizon, ok, ou ap mande ki tan gen lè w ap trading, ou ka mete, ou menm ki fè kòmanse, ou ka di less than 4 year. Ok, pou moun ki vle fè option, yo m di mete 4 year to 7 year. Pa bliye, yo konnen ou pa gen eksperyans la. So, ou menm ki fè kòmanse, ou ka mete less than 4 year. Ok? Ou ka toujou retounen chanje sa yo nan account la. Bagay ki fasil. Ok? Ou ka toujou retounen chanje tout enfòmasyon sa nan account la. Ok? Apre sa, ou click next. Sa, tout moun ki fèk antre nan live la, sa se m ap montre w kijan pou itilize, w ap enskri, ok? W ap enskri pou Webull account. Ok? Webull account. Ok? Pou ou ka achte stock pou kont ou. Ane sa, se ou menm pou chanje lavi pa w. Pa gen moun k ap fè anyen pou ou. Nou tout la ki la kòmanse, market la ap desann kounya, se market la nan sell kounya. Pa gade market la, gen moun k ap di market la ap kraze, non, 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 non. Market la nan sell. Menm jan lè w al nan magazen, ou lè Ayiti, ou nan magazen Ayiti, y ap vann ou bagay li nan sell, menm bagay la ye. Yo vann yo desann pri a pou ou, menm w al achte, paske bagay la tou gen valè toujou. Ok? Se menm jan. So, se yon kay, menm jan, so kay kòmanse desann, ok? Kay toujou se kay. Moun toujou benyen kay pou yo rete. So, menm jan tou, lè stock ap desann, konpayi yo toujou la. Apple toujou la, Microsoft toujou la, Amazon toujou la, se menm bagay la li ye, mezanmi. Sèlman sa genyen, anpil fwa, yo konnen nou menm ki pòv, menm di nou pòv la, paske ou pa fè 100, 1 milyon dola, se, yo konsidere ke moun e pòv nou ye. Ok? So, sa n ap fè kounya la, ou ap antre chans pou al achte konpayi sa lè yo desann konsa. Ok? Trump ap ba nou yon chans pou nou antre. So, ann nou gade chans sa pou nou menm pou ouvè account ou, w ap ouvè. So, now, lè nou fin avè account sa kounya la, sa n va fè kounya la, tout moun, nan pati VIP a, m pral montre w kijan pou itilize tout broker a nan account la nèt. So, kounya m ap montre w kijan pou enskri, pou jis ouvè li, lè nan lòt pati, nan la fè klas yo, l ap vin different bagay. Ki, ok, gen moun ki mande kesyon ki difference between Robinhood ak Webull. Webull, men sa w ka fè sou Webull. Lè w gen Webull, ou ka fè tout sa yo. Ok, Webull ou gen, ou ka chart pi byen nan Webull. Like, nan Webull, ou ka fè tout sa w bezwen nan Webull. So, m montre w, so m gade. Ok, lè w nan Webull, m montre w, wè tout sa yo la, wè yo tout enfòmasyon yo la, m ka gade yo pi byen, m ka itilize nan telefòn mwen pi bon, e m ka itilize nan telefòn mwen e nan konpitè mwen. M ka chart, m ka trading, m ka aprann trading tout bon vre. Nan Robinhood, Robinhood toujou ba w pri a an reta. So, pri m peye pou yon stock, ou peye plis pase l. Men lè Robinhood di konsa, oh, ou pa peye anyen pou stock la, tande, si m wè, si menm nou menm, ok, kounya la, si m ta wè stock sa nan 510 dola, ou menm menm w ap wè l nan 512, 513, w ap peye 2, 3 dola plis. Ok? Yeah, epi li gon lòt bagay li fè ankò, kòmsi lè stock la ap monte oubyen l ap desann, li pa ba w aksè pou pran l. Egzakteman. Ou pa ka pran l. Wè la, gen kote la, lè m ap monte klas mwen, montre ki bò m pral antre, montre ki level, montre ki bò m mete stop loss mwen, montre tout sa yo nèt. Lè m ap fè klas yo, montre yo. Yo, gen anpil nan elèv mwen yo ki la, yo wè ki jan m fè l. Ok? Webull, so Webull pou mwen menm, tout moun gen different. Webull se yon jan pou moun ka fè gamble. When you gambling, ok, so lè w ap gamble, Webull se yon bon platfòm li ye, pou mwen menm. Paske sa genyen, ou pa ka li chart la, ou pa ka li candle, so ou pa ka li, yo di sa ke bouji. Padone m si kreyòl mwen pa tèlman, pa soti byen, menm jan avèk nou ki gen pale bon kreyòl ayisyen an. Yo bouji sa yo, ou pa ka wè l konsa nan Robinhood. Li pa, ou pa parèt, ou pa ka konprann li pi byen. Non, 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 pa gen bagay sa. Ok? So, sèlman sa ou wè bann liy sèlman nan Robinhood. Bon, si w vle, si w ap vle aprann trading, ok? Fòk ou konn kijan bouji sa fè. Jodi a, wè, jodi a la, sa, bouji sa manje toulede sa yo. Li vale yo. Ok? Li vale toulede sa yo. So, the last, tout semèn nan, mwen, this is weekly. For one week, this is one, ok, sa pou one week, 2 week, 3 weeks, 4 week, 5 weeks. So, once, on 16 semèn sa sèlman, li manje 2 semèn trade ki te pase a. Note m? 2 semèn. So, so tout sa yo, lè nou nan klas, nou montre kijan pou nou li bouji yo, pou nou konprann bouji yo, nou montre tout bagay. Like, m pa vin la, m pa vin la pou m confuse nou. Ok, m konnen m ap montre kijan, paske, listen, lè w panse w pran tan pou w ap aprann bagay la, pou nou renmen l. I promise you. Anpil fwa nou plis nou pa renmen, nou pa konprann trading, Paske nou pa konprann li. Yon lang li, yon lòt lang li ye. Menm jan lè w te vin anglè, w ap voye vye, voye, lè w sot sou Ayiti, ou vin nan Amerika, w ap voye vye anglè moute, sa pase pase. Ok? So, yon jou, apre ou vin pran tan, ou vin aprann, ou vin aprann, guess what? Kounya se pi gwo, pa ka, kounya se, ou pale tèlman anglè, tèlman, ou pa menm pale kreyòl nan kay ou ankò. Ok? Ou pa menm pale kreyòl nan kay ou ankò. So, menm, it's the same thing. Ok? Same thing. So, let's go back on the thing ou ka fini, ou fè minit nou. Ok? All right, now, then, apre sa di, under penalty of perjury. So, sa vle di konsa, you better make sure tout sa yo di la, ou di sa se kòrèkteman. But now, m p ap fè sa, m p ap siyen li, paske se, this is, sa se pa bay enfòmasyon tout bon vre. Ou menm si nan pati sa la, w ap di se click next. Now, nan pati sa, ou va wè sa ki di konsa, stock, ok, ETF, m ap montre w, w ap wè bond, money market. So, si w vle fè opsyon, opsyon, se moun ki vle aprann trading yo tout bon vre, stock option, yo rele sa stock option. M pa konn ki si m di konsa, m di, m pa konn di an kreyòl, non? M kwè se menm jan di an kreyòl. E pa vre, opsyon, e konsa di an kreyòl, pa vre? Stock So, option. Opsyon, se lè sa ou pa, w ap trade stock la, se sa nou montre nan pati, nou fè pati sa, opsyon, ou pa achte kontra. Ou pa gen, ou pa own stock yo, ou achte kontra. Ok, so jodi a, si w wè m te montre w, like, m montre w yon egzanp. So, si w al nan gwoup WhatsApp la, so gen de fwa m ap montre w, like, m te montre jodi a la. Ok. M montre w bagay. Sa se sou gwoup WhatsApp la. So, m gen de gwoup. M gen yon gwoup WhatsApp, m gen yon gwoup an Discord. M bezwen tout moun an Discord pito, but anpil Ayisyen, yo pa konnen kijan pou yo chanje bagay la. So, si w wè la, so, si m montre w sa la, sa se opsyon. M fè ti sa, sa se bagay opsyon m fè jodi a, nan semèn sa, m fè sa opsyon. Epi w ap kòmanse trading, pa panse, pa tande moun nan TikTok k ap di konsa, oh, m fè 400 dola, 400 000 dola. Non, non, 4000 dola, kòmanse avèk nivo pa w. Chak 100 dola, tande byen, chak 100 dola ou fè yon jou nan semèn nan, si w fè 4 jou, fè 5 jou, ou fè 100 dola chak jou, at the end of the week, ou vin fè 500 dola. Si w fè sa pou yon mwa, ou fè 4000 dola pou mwa, right? No, I'm lying, I'm lying. Ou fè de, wait, 3 weeks. Ou fè, that's 2 weeks, that's $2,000 for the week, I meant to say. Ou konprann mwen? That's $2,000 for the week. So, konsa kòmanse. Tout 2000 dola sa vin enpòtan, right? Ou ka itilize pou achte manje, mennen nan kay ou, tout sa w vle. So, pa fè bi, ou pa vin la pou, listen, gen moun ki ap montre moun training, ap di moun, oh, m ap fè w rich. Non, semèn, non, mwa. It's not true. Oh, wi. It's a lie. Ok, m net, m wè grenn je m ap di w la, it's a lie. Ok, se manti, mensonj, m pa konn ki lang m ka di w ankò. Ok, pa gen moun ka fè kòb sa konsa, pa vin fè w rich, ok. So, wè jan sa, sa se, men Webull la, wè jan m fè sa nan Webull la, tout sa m fè nan laptop mwen an, li parèt sou Webull, sou telefòn mwen menm jan. Wè, so, jan m trase l la byen pwòp la, so, lè m nan lari a la, jodi a la, lè m lage l nan gwoup chat, m te nan gwoup mwen yo, m di men kòman m fè. Listen, m fè kòb sa, m ap di w sa, m ap montre w sa, m fè kòb sa anba limyè. Wi, bon, non, non. Anba, wi, anba yon limyè wouj, m fè kòb sa. Li voye yon lòt la ban mwen, ok? Wè, gwoup sa m toujou voye, m toujou ap lage enfòmasyon pou tout moun, right? So, m fè kòb la anba yon wouj, anba limyè wouj, m antre nan pozisyon an. Pou m vin antre nan pozisyon an. M gade, mezanmi. Varisnè, fèmen mikwo a. Please, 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 yeah, please, mete, fèmen mikwo la sou gen, sou nan, la, paske tout moun ap tande kounya. Ok? An m montre w, hold on a second. Ok. Now, mwen fè, kòm m fè jodi a la, I thought I put it in here. I thought I did, but maybe it's not updating yet. So, m fè l anba yon limyè wouj, ok? Limyè a vin pase wouj, m pran telefòn mwen la, m te li ban mwen lòt la, m di, ok, men chans mwen. M ap antre la, m te gentan trase liy mwen deja. Ok, m pa gen la, m pa ka, tèlman yo ekri, nou ekri nan chat la, m pa wè l. M pa wè l, gade, li pa la ankò. I think that's it right here. Sa, m te wè, sa m te fè sa deja. So, yeah. So, tout sa, e konsa li ye. Oh, here you go, right there. Sa. $11, where is it at? Right here. Sa, ou wè sa, m fè pozisyon sa, anba limyè wouj. M antre nan sa pozisyon. Nan telefòn mwen, wè. Li bon, li, nan menm jou si w ap travay tou, pa gen excuse. Ok? Si w ap travay nan travay ou a, ok? M ap ba w bagay, m ap ba w ti sekrè. M te konn kondwi truck. Chak m te nan market la, m te nan market la fè boop, li bon, li ouvè. M fè, m di bòs mwen, e m gen yon gwo vant fè mal la, m al itilize bathroom nan. Chak maten. Tande sa m di nou? Chak maten, depi l fè 9 è, 9 è 15, market la ouvè a 9 è edmi. M di bòs mwen, ah, m pa santi vant mwen ap fè mal, m al itilize bathroom nan kadè. M konn fè 30 minit nan bathroom nan, m pa janm soti. M ap chache setup mwen yo. M mete yo nan telefòn mwen an, kou l fè bri a nan zòrèy mwen, m tande ping ping. Ni, ò, m mete, m ap montre w, m ka montre w menm kijan pou achte stock yo, pou lè li jis antre nan pozisyon l ap travay, li achte l pou ou. Ok? Tout sa yo, konsa pou fè, mezanmi. Listen, lè w ap travay nan travay yo, y pa ba w chans pou fè sa, non. Bon, se la freedom lan ye, mezanmi. Se sa pou aprann nan. Pou sa m ap pran tan m avè w la, wi. M ap ba w sekrè a. Ok, sekrè a se la li ye, mezanmi. Pa travay sa mwen pou, m ap travay chak jou pou moun yo pa janm ba w ti chans, non. Se la pou aprann kijan pou brase 200 dola nan market la, pou 400 dola. So, si w fè yon 1000 dola pou yon semèn, mezanmi, that's like a whole. Gen de moun sa se yon paycheck li ye pou yo. 1000 dola se yon pil kòb li ye. Pou, m pa konn pou ou menm, mwen menm, pou mwen menm. Yon 1000 dola sa pou yon semèn, pou sa m al kou, m al travay kon yon bourik pou li. Eh, kè m kontan. Kè m kontan. Mwen travay, mwen kòmsi mwen k bòs tèt mwen, m pa gen bòs. Bòs la, m ka wè l chak 1 an oubyen bagay, paske private mwen fè. Se lè m ka moun nan m ka pa gen, m pa gen entènèt. M gen entènèt nan telefòn mwen, m pa gen entènèt nan laptop mwen. Ou pa bezwen nan, ok, si w gen telefòn ou, ou gen entènèt nan telefòn ou, ou gen telefòn ou bon. Ou bon. Ou pa bezwen, bon, sa pi bon pou mwen ou menm. Si w travay avèk tèt ou menm, sa pi bèl. Kounye a ou menm ou bon nèt. Lè w ap travay pou tèt ou kounye a la, ou jis ale ou fè sa w fè, sa w vle. Ok? Ou fè sa w vle, jan w vle, pa gen moun k ap di w anyen. Se pou mwen menm, si m te travay avèk tèt mwen, mwen travay lontan lontan, e paske m pa t konn bagay sa lontan, pa gen moun ki te esplike m bagay sa lontan. Mwen, si m te konn travay, mwen menm tou, mwen si m te konnen bagay sa lontan, Mwen menm, e sa k fè m stuck, m pa gen moun k ap gide m, se mwen k ap, m ap tande, m ap gade, e gen de pafwa se lòt nasyon m gade. So, mwen menm tout klas mwen pran, m pran Amazon klas se nan travay la, paske moun nan li menm li pa wè, li pa konn sa m ap regle. Yes! So, hey, e tout sa m fè nan travay la, men sèl bagay, pafwa li degoutan. Pafwa nan bagay ki vrèman enpòtan. Lè sa l di w, I need to do the bathroom. Oubyen l di w, piga l tande w pale. Depi w pale, bon, w aktive. Pwoblèm. Ok, ok, trè byen. Pou kounya la, trè byen. Ok? Tout moun la. Se rezon li toujou ba, pa gen bagay ki ap ba w freedom ki pa vin fasil. Tout bagay ka ede w chache yon lòt jan nan lavi a, fòk li difisil. Si te yon bagay ki konn, if it was easy, everybody would do it. Ok? Si tout bagay la te yon bagay ki te fasil, tout moun t ap fè l. Ok? Se gen, fò ou menm pou tou kontinye ale aprann, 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 vini nan klas yo. Like, nou fè klas chak fwa. Gen de, twa grenn elèv la, depi nan kòmansman nou kòmanse, yo pa janm miss yon klas. Si yo miss yon klas, yo al gade recording nan pou yo. M kite recording nan pou yo, yo al gade recording nan. Yo pa janm miss yon klas. Epi guess what? Now, yo kòmanse aprann li kounya. M wè y ap fè ti kò, y ap fè ti, menm si y ap itilize, y ap do paper trading, but guess what? Yo kòmanse aprann sistèm lan. Donk, fin konprann, lè w fin, sa w vin aprann, ou aprann li nèt. You hear me? So, m toujou di w, vini nan klas yo, m ap kòmanse yon lòt gwoup klas la nan mwa k ap vini la, nan semèn k ap vini la. Men yon nonm ki di Wood, Wood, li non ki li nan klas mwen tou. So, m montre nou, se sa m montre nou, m montre w kijan w al chache konpayi yo, kijan pou fè rechèch nan konpayi yo, kisa sa vle di, kisa sa vle di. Lè w tande y ap pale de sa, men sa sa vle di, men kisa bouji sa vle di, men kisa sa vle di. Apre sa, nou fè le vandredi lan lè sa, le vandredi lè sa, nou fè review, ok, nou chita, kounya w ap mande m kesyon pou m al gade chart ou a, apa sa m ba w devwa pou m wè kisa w te fè. Ou konprann mwen? Se konsa w ap aprann nan. Pa kwè, pa gen moun k ap vin fè w mete l nan zòrèy ou pou w aprann. Si w pa yon moun ki enterese, ki vle aprann, ou p ap janm aprann li. Ok? Menm si w al lekòl, si w al lekòl, ou pa janm pran l serye, ou p ap janm aprann. Depi 2021, m nan bagay market sa, m poko janm fè yon kòb, e pèdi m ap pèdi lajan. Ok. So, sa vle di konsa, si w nan Akademi 21, so, nan, gen de bagay. Ok, m ap montre w, gen difference between Mwen wè n ap pran kou menm jan. M fè ti kòb, wi, but Ni mwen tou, wi, ni mwen tou, wi. Ok, men sa ki difference ki genyen. Gen anpil fwa, ok, gen difference between investing avèk trading. Ok? Lè w ap investing, w ap achte quality konpayi pou kite l grandi. Lè w ap trading, w ap antre pou soti pou jounen yo, pou semèn yo, pou weekend yo. Ou konprann mwen? Se different bagay ki genyen. So market la, gen anpil fwa tou, anpil moun ap ba moun move konpayi pou achte. Ou konprann mwen? Lè w vin nan gwoup pa mwen, m ap ba w egzakteman sa m ap fè. Ok? Epi m di w konsa, kisa ki pa bon. Ok? Gen anpil fwa, gen moun k ap achte penny stock. Donk, y ap di w achte bann penny stock sa yo, men ou mache 400 penny stock, 400 share, 5000 share. Konpayi pa fè gain, pa gen, se about 5 an, 10 an. So, pou sa, w ap vin aprann kisa pou pa antre ladan yo ankò, like, kisa ki pa bon. Konn achte yo, apre sa yo disparèt, ou pa menm wè yo. Yo konn disparèt tou? M pa gen ki disparèt, m pa gen disparèt, tout pa m yo la. Gen youn, gen youn mwen te wè yon mesye ayisyen te bay, li di, li ap ankouraje tout moun al achte, m achte li, epi rete m rete, m pa janm wè l. Ok, ou konn rezon w achte l la? W ap tande moun ap di w, w ap tande moun ap di w pa fè rechèch pa w. E poutèt sa, ou, lè w vin nan gwoup la, m ap montre w ki fè rechèch pa w. Ok, paske enfòmasyon nan men w, li konnen tout enfòmasyon nan telefòn ou an. Ok, 2025 sa, nou pa nan tande moun ankò. Ou nan 2025 sa, ou ap fè desizyon, w ap fè rechèch pa w. Mwen se sa m bezwen konnen, candle yo m bezwen konprann. Egzakteman. So, ou bezwen konprann candle yo, apre sa, ou bezwen konn kijan pou fè rechèch pa w, pou ka konn si konpayi a se yon bon konpayi li ye, ou se yon move konpayi li ye. Ok, pou konn chart la, kisa ki bon, kisa ki pa bon, kisa ki enkòrèk. M ka montre w, gen elèv m la, m ka montre chart la kalè, y ap di konsa, ok, so, m montre w konpayi konsa la, montre w longè l konsa, ou wè jan kòb li ap grandi. Ok, w ap, m pa, sa, so, lè yon moun di w konsa, al achte yon bagay, ou pa ka jis antre al achte. Ou konprann? Fò w al gade chart la, kisa chart la di m. Chart la pa ba w manti. The money, the money, m di sa ankò. The money, kòb w ap chache a, is in the chart. The money is in the chart. Lè m di la, kòb w ap chache a li nan chart la. Sa k genyen kounye a la, anpil fwa nou menm nou fè neglijans, nou pa renmen etidye, nou pa renmen li, nou pa, nou, like, m gen moun nan gwoup, m gen plis ke about 500, non, m prèske nan 700 moun nan gwoup yo an total. Gen ladan yo pa janm, m gade, m kòmsi m ka wè lè yo gade. Gen ladan m lage videyo pou yo, yo pa janm al etidye l, yo pa janm gade l. Right? M tèlman ap chache, m wè gen liv la sou Amazon, ata liv m ap achte m bagay. Tonnè kraze. Oh, oh. Non, fò m sòti tèt mwen cheri. Oh, poukisa? Poukisa m ap pase mizè kon? On jou fò m ap ri. Mwen do fè mal, lè do sa bon, m ka sipòte. Oh, oh. W ap chache, w ap chache la, m konprann, w ap chache lavi. Mwen, So, se sa m Bon, kounye a menm sa m met nan tèt mwen, m p ap envesti ankò, tankou nan sa m envesti deja yo, m ap tann pwofi. Kòb mwen gen kounye a, se pou m trading m bezwen fè a. Trading. Ok. Men sa m ok. So, men sa m ap fè, lè, si w vin nan gwoup VIP a, m ap montre w, m bezwen wè kisa w genyen, m bezwen tout sa w genyen, m wè sa w genyen yo, m wè kisa ki bon. Paske, fò nou gade si, paske gen anpil k p ap retounen tout bon vre, gen anpil ladan yo ki p ap retounen. Bon, sa k ap retounen yo, n ap rete. Konnen, men ata m gen, ata fatra m gen nan pa m. M pa t konnen. Lè w ap achte ou, e pa moun ki di w, ou pa konnen, ou pa gon, ou pa t gon coach, ou pa t gon moun ou t ap swiv. W achte fatra tou, w achte bann fatra tou? Gen fatra, gen bon. Ok, e sa m ap di w la, bon, m ka montre w, Epi ou konn sa k pi rèd la? Sa ki, sa pou ta achte plis ladan nan, tankou m ta di Bitcoin, se l ou gen pi piti lajan ladan. Pi piti ladan. E sa m toujou, si, nan, si w te, m te gen yon gwo, nou gen premye gwoup klas nou yo, epi m te montre yo sa, m montre yo de konsèy, m montre yo kisa yo, ki enpòtans ki genyen achte bon konpayi. M di yo, tout moun la, tout moun la k ap tande nan live la, pa al just achte tenten. Ou pa konn sa pou fè achte, al jis achte Bitcoin sèlman. Kounye a la Bitcoin, depi w wè Bitcoin ap tonbe, achte Bitcoin sèlman. Paske se la tout kòb. Monchè, Bitcoin te rive a 19 000, 18 000. Si m konnen m te met nan kò m, wi. Wi, wi, mwen menm m te fè menm defo a, mwen menm, paske m panse t ap monte konsa. Bon, Bitcoin te fè 16 000. A graten, a graten. Tande, tande byen. Makèt la ba w chans la ankò. Ok, makèt la toujou ba w chans ankò. Tande byen wi, li toujou ba w chans la ankò. Kounye a la, l ap ba w chans la ankò, pa fè neglijans. Pa fè neglijans, paske sa k genyen kounye a la, Bitcoin ap tonbe. Si Bitcoin ap desann kounye a la, ban m fin fè sa, paske nou la fin pale anpil. Ban m fè sa, paske lè n ap fè nan klas, lè n ap fè klas, nou fè 2 zèdtan n ap pale, 3 zèdtan n ap fè nan klas. Mande elèv mwen yo la, si yo la, si elèv mwen yo la, di m si m ap bay manti. Ok, nou gen fè 3 awa n ap pale. Ok, 2 awa n ap break down market, n ap chache enfòmasyon, n ap fè rechèch, n ap moute. Se sa, e, konsa pou aprann, fò w antre nan gwoup ki pou ouvè je w. Ok, fò w antre nan gwoup pou ouvè je w, ki ka montre w enpòtans, like, tout moun la, e sa, anpil nou menm, pa panse de richès la twòp, twòp, pa sa ki enpòtan. Richès la enpòtan, wi, tande byen, richès la ap vini, right? Richès la ap vini, men fòk ou fè envèsman nan tèt ou anvan. Fòk ou menm ale aprann enfòmasyon yo. Fòk ou konn kijan pou itilize chart. Paske si w pa konn kijan pou menm soti nan pozisyon, antre nan pozisyon, ou pa ka trade. Ou wè mwen? Si w pa konn kijan pou itilize chart la, ou poko ka trade. Ou wè mwen? Paske kounye a lè ou fè profit la, kounye a yo di w vann, ou pa konn kijan pou vann. Yo di w vann, kounye a, antan w al vann la, kounye a w al achte plis toujou. Kounye a w achte market la nan high. So, tout sa ladan tou. So, li enpòtan pou vini nan gwoup yo, pou nou aprann. E poutèt sa m kreye gwoup, mwen m kreye gwoup sa pou Ayisyen m yo menm. Rezon m kreye Ayisyen m yo, paske mwen menm m te sonje yon jou m te bezwen moun ede m, pa gen moun ki te vle ede m. Tande? Lè m te jèn gason, tout sa m fè pou moun ede m, m pa ka jwenn yon grenn moun ede m. Gen Ameriken menm al mande yo, yo konn enfòmasyon yo pa vle ban mwen. Ok? Chak fwa m mande yo, oh, m pa financial advice. M ka di w menm bagay, bon, ou te ka di bon, ou ka fè yon ti ede m, mezanmi. Ou te janm montre m yon bagay, yo pa janm montre m. Ok? Lè m te ap pede pale de li, kounye a m fè rechèch pou tèt pa m. Ok? Kounye a m vin 2020 an, m di ok, m antre ladan l tout bon vre. So, se menm bagay la li ye. Bon, ann nou fini sa, paske gen moun k ap tann mwen pou yo fini pati sa, ok? Ok? So, w ap fè stock option, ou mete, ou klike sa, ki di stock option. Ok? Apre sa, anba sa, ou ka wè sa, Webull Cash Management Future Pay Interest. So, sa sa ye, kòb ou genyen nan men w, si w gen yon 5000 dola nan men w, ou poko vle achte market, ou poko vle achte kenn stock ladan l, menm si ou kòm mete yon kòb sou yon CD, ou mete kòb sa nan cash management la, sa fè y ap ba w, y ap peye w chak mwa, y ap peye w yon pousantaj interest. Ok? San w pa fè anyen avèk kòb la. Ou ka itilize cash management account la. Sa ki sa. Ok? Li rele cash management account. So, ou select sa. Apre sa, ou click next. Ok? Now, nan pati sa la, kounye a, si w ap fè stock option, n ap di konsa, ki level ou vle fè, kòmanse. M di tout moun kòmanse avè level 2. Paske level 2, stock option nan, se sa l vin ba ou. Sa, lè ou nan level 2, l ap ba w tout sa yo. So, sa yo, lè nou vin stock option class la, se sa m montre w, nou montre w kijan pou aprann kontra sa yo, se sa yo vin ye. Ok? Tout sa yo, se sa ki enpòtan. Ou ap aprann kijan pou li kontra yo, kisa sa yo vle di. Wè, jodi a la, jodi a, tout moun gen, wè, tout moun ki te short market la, jodi a, wè valè kòb yo fè, pousantaj yo fè, 18 000 pousan, 11 000 pousan, 852, tout sa se kòb moun, se sa yo fè, wi, men wè sa yo la, se kòb yo fè jodi a, wi, tout sa, moun sa yo, moun sa ki achte bon, market la fèmen kounye a, ou pa ka wè, ou pa ka wè l active. Gen anpil moun ki fè kòb jodi a. Bon, mwen menm, si mwen menm m te nan lari a, m ap konde jodi a, m te nan lari a, m konde m fè yon ti kòb. E moun ki chita devan laptop yo, ki gen 40 000 dola, ki konn trade. Manje! Moun sa yo, gen moun k ap fè salary book. Twòp kòb w ap fè pou ane a, yo fè l nan jodi a sèlman. Yon jou. Ok? Se pou sa, bon, fò, si sa pa fè, si sa pa vle fè w vin aprann, pa konn sa m fè pou m di w ankò. Mwen menm, se sa ki fè m, wè mwen menm nan weekend mwen yo, se sa m fè nan weekend mwen, m gen zanmi m, gen lòt zanmi mwen chita la, nou ap study. Nou pa nan zenyèz, nou pa nan TikTok ap gaspiye tan nan TikTok, nan grennen bleng nan TikTok. M chache gwoup moun, m kreye gwoup sa, m gen yon kominote la, rezon m gen kominote a, gwoup moun ki vle aprann, yo vini aprann avè nou, ok? Nou vini nan chita, nou pale, nou aprann. Aprè sa, m gen yon lòt gwoup moun ki an prive, m chita avè yo pou m kisa, nou break nan weekend yo, nou pa nan rele each other, oh, mezanmi, m tande sa sè madanm Rose di. Non, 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 non. Nou vin nan la, nan la aprann market la. Nan chache freedom. Paske yon jou, sa bezwen yon jou pou m aprann li, pou m master. Menm si w ka fè yon 40 000 dola pou yon ane nan market la, 40 000 dola sa ka chanje lavi w. Ou konprann mwen? 10 000 dola ka chanje lavi w. Like, 10 000 dola, lè w travay pou fè yon 10 000 dola kounye a, pa fasil kounye a ankò pou fè 10 000 dola. Paske valè travay pou travay pou 10 000 dola, 10 000 dola, y ap pran taks sou ou, y ap fè, mezanmi, ann nou fini sa. Ok, m ka pale pou sa sware a nèt. Ok, la, level 2, vin pran level 2, aprè sa ou click next. Kou w pran next la, kounye a la, li general investment experience, ou click good, ok? Ou ka click good. Ou si w gen experience deja, ou ka click sa extensive, ok? Ok? So, ou ka pran sa. Aprè sa, ou click next. Ok? Aprè sa, li konsa option investment experience. Ki valè tan w gen nan investment experience nan option nan? Fè menm bagay la. Ou peze, ou ka peze 1 an, 2 an. Si w fèk kòmanse, m toujou di tout moun, men si w fèk kòmanse, mete 1 an, 2 an. Ok? 1 an, 2 an. Ok? Aprè sa, nan dènye pati a. Aprè sa, sa se lwa. Sa, m ap ba w bagay byen. Lwa sa, m ap eksplike w li quickly sa l ye. Lwa sa, se konsa, yo pa reskonsab avèk kòb w ap mete nan market la. Sa vle di konsa, si w pèdi kòb yo, ou pa ka rele yo, di konsa, hey boss, mwen m te rantre nan pozisyon la, m pèdi 400 dola la, voye kòb mwen back ban mwen. Pa gen bagay sa nan bagay sa. Ok? Sa vle di konsa, si w al trade nan market la, market la pran w, li fout ou de sabò, li peze w, li ba w kout pwen. Aprè sa, ou tounen la, on je pete, ou pa ka di market la anyen. Ou just pèdi kòb la. Ok? Menm jan tou kou, si w al nan market la, ou fè yon 40 000, yon 10 000, yon 20 000. Ok, kòb la se kòb pa w li ye. So, you just be sure you konprann. Wè, 100% loss of capital when expiration out of money. So, si w ap fè option, yo pa reskonsab pou yon dola. Nan option nan. So, vle konsa, gen de moun ki pa konn sa fè, yo antre market la, yo mal, yo achte yon move kontra, yo pèdi kòb la. Nan move kontra. Gen fwa, sa konn rive, ou antre nan market la, ou konn sa w ap fè a, but ou pa pay attention ke sa w ap fè a, ou achte yon move kontra. Sa toujou rive moun chak fwa. Li rive m, lè m te fèk kòmanse, sa konn rive m anpil fwa. Ok? Kounye a la, m pran tan m, m gade enfòmasyon anvan m antre, kounye a, sa pa rive m ankò. Tout sa, se ti leson ou pral aprann si w pa pran atansyon. So, tout sa yo, just make sure ou konprann sa w ap fè a. Ok? Now, click next. Apre ou fin click next sa, se menm bagay la, epi ap just make sure w ap, enfòmasyon ou te mete la, ap make sure li te byen, w ap siveye, w ap gade l ankò one more time. Apre sa, ou di yes, si yo bon, m click next. Ok? Now, sa se dènye pati ou pral fè kounye a la. Sa se sa m ap rete, la m ap rete kounye a la. Paske m pa pwouve w ankò tout bon vre. Ok? La, pati sa, yo di konsa, ok, tout sa ou te li nan market la, tout sa w te li enfòmasyon, rule yo, wè, tout sa, sa se lwa yo. Tout lwa sa yo, ou te pran tan ou gade. M konnen anpil nan nou p ap gade yo vre. Ok? La, li lwa, yo di konsa, yo gen yo, yo byen make sure, wè la, sa se menm jan lè w al nan travay, ba w siyen yon bann papye. Ou pa menm li yo menm. Se menm bagay la ye. Bann papye ou siyen nan travay la, menm bagay la ye. Wè, tout sa se lwa yo, sa di konsa, ou mete kò w, ou pa ka achte, ou pa gen moun, m ap ba w egzanp, ou pa ka ap achte stock, ou pa ka achte stock si w pa gen kòb sou account la. Sa se yon penalite. Ou wè men, ou pa ka ap bat pou vann yon pozisyon ou pa genyen ladan. Sa se penalite sa yo ye. So, sa vle di yo ka bloke account ou, yo ka fèmen account ou pou pase sa, pase sa sèlman. Ok? Kou w fin fè sa, ou siyen sa. So, m ap montre w, ou siyen konsa, ou ka siyen nan telefòn ou konsa, ou ka pa ou se submit. Ok? But m p ap fè sa mwen menm, m ap fèmen sa. Paske e pa yon kat li ye tout bon vre. That's it. Kou w fin fè sa la, boom, account la fini. Ok? Pou mwen menm, m ap fèmen sa, fini. Kou w fin fè sa, account la fini. W ap wè yo voye yon email ba ou, li di konsa, account is in progress. Sa vle di konsa, y ap review account la pou ou. Nou konprann mwen? Y ap review account la pou ou. Bon, m fèmen pa m nan, paske m fini, m fini avè sa. Ok? Now, m ap montre w yon lòt bagay ankò. Lè w fin ouvè account la kounye a, ou kòmanse kounye a, ou vle download Webull la sou account ou, sou laptop ou a, w al make, w al nan Webull account, ou tape Webull nan website la ankò, ok? Kounye a la, l ap mennen w menm kote ankò. L ap mete w sou sa. Èske nou la avè m? Tout moun, gen 18 moun la nan Zoom la, la avè m la. Èske nou konprann mwen? M pa vle pèdi nou, non. Nou la avè m, mezanmi? Si nou la avè m, mete nan kòmantè, di wi. Mwen la. Nou la, nou la. Yes, yes, yes. Mwen gen Webull nan, m pa wè kote l fèt. Ok, nou wè byen? Ok, èske nou wè, nou tou wè paj mwen, pa vre? Yes. Ok. Si w vle mete sou laptop ou, wè jan m ba ou, ou ka mete sou ni telefòn ou a, sou laptop ou a. Ok? Mwen, m gen fèmen, m gen toule de kote yo. Swa la, ou gen crypto anlè a, gen de kalte Webull. Gen youn pou crypto, avèk future, gen youn ki, gen yon lòt ankò ki pou stock. Ok? So, sa w pral fè kounye a la, lè w al nan webull.com la, so, menm lè w fin enskri kounye a, w al kote ki di konsa platform, ok? Bò isi a la, w ap make, kote ki di desktop la, ou klik desktop app. Ou klik li, l ap download pou ou. L ap vin la. Kou w vin la kounye a, si w gen yon Mac, w ap peze Mac. Si w gen yon Windows, sa Windows la, m pa konnen, ou gen, depi w gen Windows, ou gen sèlman de kalte la. Si w gen HP. HP, m pa konn lòt non yo non. Ou HP, wi, se Mac sèlman m gen mwen menm, m pa konn lòt non yo. But ou ka itilize nenpòt bagay. So now, m ap make sure m di w sa. Si w gen yon 1967 laptop, li p ap travay sou li. Si w gen yon laptop depi lè gran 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 manman w te genyen li bon laptop, ou poko vann li, li p ap travay sou li. Fò l gen yon update software, fò l gen yon update like yon bagay ki fèk fèk soti like 2000, ka di 2015, 2000, m pa konn si gen moun ki gen 2010 deja nan gwoup la deja itilize l. I'm not sure, but m kwè at least 2015, 2020. Nou wè mwen? So, moun sa yo, so now moun sa yo, se yo menm, se yo menm ki ka, ki sa fè kounye a la, yo menm yo ka itilize l pou itilize pou trade. So, sa w fè, li vin bon, wè jan w wè platfòm nan, se konsa li ye. So, vin fè a, ou klik sa bezwen, tankou la, sa se yon window, m ap itilize yon window li a, m ap konpete sa se yon window li ye. M klik window a. Kou m fin fè sa la konnya, m fin klik li konnya, l ap moute la. Wè, si w wè l anlè a la, l ap moute la. M pa konn kote pa w la ka pase, l ap kòmanse download. Ok? M fèmen youn ladan, m pa bezwen toulede. Wè l ap download Webull la. L ap download, l ap download. Kou l fin download kounya la, apre sa l ap di konsa, oh, li finish download, w ap ouvè l kounya. Kou w vin ouvè l, paske m gentan gen sou account deja, l p ap kite m fè l fini, l ap fè sa, men konsa l ap fin fè l. Ok? An m fèmen li, m pa bezwen li paske m gentan gen l deja. Alright? Alright. Kesyon. An nou pran kesyon nan, an nou pran kesyon si ou gen kesyon. Ok? So, si w gen kesyon, leve men w. Ok? M ap pran yon grenn pa grenn. Ok? Si w gen kesyon nan Zoom nan, leve men w. Now, pa bliye, m gen de bagay. So, moun ki vle vin nan pati VIP stock option nan, w ap wè link la anlè a. Ok? Link yo ti di konsa, Launch Pass la, se gwoup pati VIP stock option. So, sa l ap fè kounye a la, l ap mennen w sou Discord a. So, m ap montre w sa Discord a vle di. Discord a, se sa li ye. Discord. So, Discord a se la m mete prive kominote m. So, se la m bay pri stock mwen renmen yo, a ki pri m ap achte yo, tout sa ladan. Ok? So, sa se yon lòt, so, sa se pati kominote ki prive a li ye. Now, m di w yon bagay. Si w konnen yon moun ou pa pran sa serye, pou vin aprann tout bon vre, don't come to it. M pa bezwen pou vin ladan. Right? M bezwen moun k ap vin nan klas yo. M bezwen pou vin nan klas yo, pou vin aprann. M gen moun k ap, la m gen recording, ban m ba w egzanp. So, nan Discord a la, si w wè la, lè w fèk kòmanse, m ap ba w welcome, m di w welcome, m ap di w tout lwa yo. M konnen pifò nan nou, nou p ap li, p ap li youn ladan yo. Konsa nou ye. Nou p ap li. M mete l pou ni an kreyòl, ni an anglè. Ok? Ok, now, m bezwen, m ap ba w ki, nou ba w ki lè n ap fè klas yo. Ok, nou ba nou ki sa, tout sa gen ki lè n ap fè klas yo. Now, apre sa ankò, nou mete anba, ok, important news. So, tout nouvèl ki enpòtan yo, m ba w website yo. Wè, yo va fèmen TikTok la, y ap fèmen TikTok la, mezanmi. Nou pa tapote, y ap fèmen TikTok la. Yo ban mwen 3 minit. Ban m gade. Bon, nou tapote, si nou ap, y ap kick nou out, oh, mezanmi. Ok. Si w gen yon kesyon, just tann mwen gade. Let me try and do this before you. Ban mwen, ban mwen, bon, nou tapote pou mwen kounye a la, paske y ap fèmen TikTok la si m pa fè sa. Hold on a second. I'm refresh li pou yo pa bel. Oh, tann m gade. Si m pa fè sa kounye a, y ap mete m deyò nan TikTok. Tann m gade. Si nou an TikTok, mezanmi, tann m kontinye tapote pou mwen kounye a la, paske y ap, yo freeze, y ap freeze li. M gen plis ke 30 moun nan TikTok. So, 30 moun k ap gade nan, k ap swiv nan TikTok la, tapote pou mwen, please. Kounye a. Tout kote, nan TikTok. Yeah. M rayi pou lè fè sa, man, paske li pa, so stupid. Li, kounye a, li freeze account, li freeze bagay la, man. So, si w ap tande m nan TikTok toujou, si yo ta fèmen l, al nan Zoom nan kounye a, vin nan Zoom nan kounye a, si yo ta fèmen l. Vin nan Zoom nan kounye a, paske si yo fèmen l, m p ap ouvè l ankò, m ap fini pou jounen an mwen menm. Paske li gentan fè 8 è 44, yeah. So, si yo ta fèmen nan TikTok, vin nan Zoom nan. Link nan, Miss Grace mete link la pou yo, pou mwen nan Zoom nan. Kontinye mete l la. M kwè ou mete l deja, but. M ap mete l. Yeah, tann mwen, m pa t manje li anvan yo fèmen. 3 minit, mezanmi, wi, 3 minit. Oh, come on. Come on, TikTok. Mwen download li sou konpitè a, wi. Ok. Antan n ap fè sa, pa gen moun ki, ok, èske gen yon moun la ki poko genyen TikTok la poko, m di TikTok. Gen yon moun la ki gentan fè li, fè account la deja ou non? Fè kisa? Èske gen moun la ki gentan fini avèk ouvè account yo deja ou non? Non, non, pa m just download li sou konpitè la, paske m te genyen l deja, mwen te, m pa t janm use li. Ok. Ou konnen, lè w trader, ou gen tout platfòm. M konprann, m konprann. DG m poko non. Poisson di se Stash, sa w panse de li? Stash la se, listen, se si l bon pou ou, ou ka kenbe l, but mwen menm, si w bezwen aprann trading, so lè m di w trading la, si w bezwen aprann kijan pou w itilize bouji yo, se Webull ki bon. Si w vle Stash, Stash la, like, gen anpil ladan, gen, menm jan gen Cash App ki ba w chwa, Cash App ba w chwa pou fè, Pou achte yo tou. Pou achte yo tou, but li pa menm jan, ou pa ka menm li enfòmasyon an, ou pa ka li tout bon vre. Come on. So, se sa ki enpòtan. Fòk ou konn kijan pou fè sa. Give me a second, okay? Let me see. Okay, give up, kisa ka, you need to stop for sure. You need to stop for sure. Gardi, I don't get your question, Gardi. Eksplike m sa vle di. Sa, se nan Discord. Non, alo? Alo? Yes. Yes, se Gardi k ap pale? Dam ki t ap pale a, yeah, dam ki t ap pale ki te di l ap fè kat travay la. Mwen te mete mesaj sa pou li, mwen di ke li better stop paske kat travay non, w ap tiye tèt ou, man. W ap tiye tèt ou. Yeah, se poutèt sa m te ekri mesaj sa. Men se pa jis yon kesyon. Yeah, mwen menm mwen gen tout platfòm yo. Mwen gen tout platfòm yo. Mwen m pa, kòmsi ou konnen deja peyi an deja se mete w nan prizon, se esklav ou ye. Donk ou pa vrèman kreye tan pou aprann market la vre, pou envesti, pou chèche opòtinite yo. Depi se market, depi se platfòm ou konnen gen la, m gen tout. Sa vle di m gen lajan nan tout. Wè, men kounye a pou ranje kò m, pou m trade, pou m fè tout bagay, pou m aprann nan, m pa janm fè sa. M gen platfòm la, m ladan depi 2018. Wouch. Ou wè sa m ap di w? Depi 2018, 2015. Donk, sa vle di, si m t ap kòmanse mete tèt mwen pou m aprann rive pou jodi an, se pa 100 000 dola, 200 000 dola m t ap genyen ankò. Ou wè? M t ap gen plis. Men tan kounye a, m pran, jan w te di talè a, ane sa se ane pou envesti nan tèt ou. Se ane pou market la bay tout moun chans la. Si w pa pran chans sa, ou p ap janm jwenn li ankò. Wi, sa w di a se vre. Te mwen gade. Gen moun ki, please, mute your microphone. Gen moun ki la, mute microphone nan pou, paske m toujou bloke sou TikTok. Bon mwen try mwen refresh li, pou mwen m ka soti sou, paske bloke tout bagay yo, m pa ka wè anyen ankò. So, si w ap tande m sou TikTok toujou, ou la avè m, vini sou Zoom nan. M pa konn pale, m gen kwa 2 minit, m gen 2 minit anvan m fèmen TikTok. Ok, anben, nou mèt fèmen TikTok la. M pral fèmen, li pral fèmen non kale, wi, paske Ok. Ok. Paske li ban m 2 minit ankò, si m pa ka refresh li, l ap fèmen nan 2 minit. Bon, an kite l anpò. Si l antre, si l pase, l pase. Paske li ban m pwoblèm, tou ban m pwoblèm. DG? TikTok sa toujou gon grimas l ap fè. Kite fèmen l, rete sou Zoom nan. DG, m vle plase yon mo, DG. M pa konnen si m anlè. Tann mwen gade, tann mwen gade, ok, ban m yon segonn, ban m yon segonn, ban m fini, ban m ranje pwoblèm sa pou pa, pou recording nan pa pile pase. Ban m gade, ban m gade. Ok. Paske m bezwen pase byen. Bon, bon m fin fèmen sa, paske li nan laptop la. Come on. Ok. Sa n ap fè? Li ka gen la, li, page la, li bloke tout bagay mwen men. TikTok tou ap fè m sa, men pou m pa renmen, gen de fwa m pa renmen itilize l pou sa sèlman. Ok. Refresh. Ok. Ok. All right. Ok. All right. Bon, mwen pou moutre sa. Ok. Lè, an tout tan, mwen, la, bon, li toujou ap update toujou. So, mwen ba l yon ti tan toujou. Anvan. Ok. So, m te bezwen di nou sa. Ok. So, now, nou gen free community. So, si w nan Discord a, nou gen free community, ou ka vini, nou just ba bay enfòmasyon ki pou ede w. So, depi m jwenn yon nouvèl ki bon, ki dous, ki ka pase nan zòrèy m, lage l pou nou. Ok, apre sa ankò, nou gen pati stock option. Ok, nou gen tout bagay la nou fè. Ok, so nou gen gwoup la tou, vin join gwoup ayisyen yo. Ok, apre sa tou, nou gen pati retirement, nou mete like, stock retirement yo pou chache, nou gen tout sa ladan tou. So, tout sa yo, nou fè yo nan gwoup yo. Now, kisa m bezwen pou fè? M bezwen just, m bezwen pou just pran tan pou aprann yo. Now, ou t ap di talè a la, ou gen kat platfòm, ou pa bezwen toule kat platfòm. Ou pa bezwen twòp. Ou bezwen separe kòb ou an twa kote, kat, twa kote bon. Ok, ou bezwen youn, si w gen yon biznis, ouvè yon brokerage pou biznis ou. Si w gen yon retirement, ouvè yon brokerage pou sèlman plis fokis sou retirement w lan. Apre sa, si w gen, bon, m ba w egzanp, sou Webull la, ou ka itilize youn pou retirement, byen, youn, ou ka ouvè account retirement, ou ka ouvè yon account pou personal, pou trading ladan. Ki rezon m di sa? Paske sa gen, apre ane a fini, pou chak bagay sa yo, pou yo voye bagay tax ou, yo pran anpil tan. Sa vle di, ou ka jwenn tout lòt papye yo pou nan tax la, w ap tann tax la nan men yo, w ap tann 1099 la nan men yo, gen de fwa yo konn pran tan anvan yo voye l ba ou. E mwen menm, pou mwen menm, sa konn fè m anmègde, konn anmègde m anpil. Lè m wè l fè tout tan sa pou jwenn yon papye, papye ki enpòtan ou bezwen nan men yo a. So, ou ka genyen nou, men pa genyen, ki jan di a, pa genyen, pa bezwen gen tout sa yo. Unless ou gen yon bon ti kòb, si ou gen yon 4000, non, 2000 dola, 2 milyon dola, m di, I mean, 1 million dollar or 500 000 dola, ok, ou ka separe, paske chak ladan yo, yo ba ou yon pousantaj. Ok? Chak ladan yo ba ou yon pousantaj. Paske se sa ki pou ede w. La, si moun, tout moun ki vle antre nan pati VIP a, li nan link la nan Zoom nan. Al pi wo, w ap wè link ki di VIP, stock option nan. Vin ladan, e se lè sa nan fè lòt klas la. Kòmanse klas la, nou pa kòmanse nan mwa k ap vin la. Ok? Lè w vini ladan, w ap vin nan pati sa, ok, n ap chita, n ap break down plis enfòmasyon. Paske m konnen se quick enfòmasyon n ap ba nou aswè a pou nou jis wè kijan pou nou ouvè account Webull la. Ok? Now, genyen, ok, gen moun ki te kesyon, ba, gen moun ki te leve men nou. Si ou te leve men w, net mande kesyon an, pou kounye a. Mwen pa wè link lan, non. Link ki sa? Link pou enskri a? Ya, VIP a. Ou gade nan Zoom, mesaj nan Zoom nan, pou pa wè l. M mete l ankò. Gade l anwo, w ap wè li anwo. M copy li ankò. Copy link, m mete l ankò nan mesaj la, w ap wè l. Gade nan comment la, w ap wè l, m mete l pou ou. Ok? Nan comment la, w ap wè l. Ok. Ok. Lòt moun ankò, kisa ankò, ki kesyon ankò? Èske gen tout moun la, nou wè enfòmasyon, èske nou wè, bon, m stop recording nan, pou pa.